Salut, belle demoiselle. Salut. Ça va? Ça va, oui. Et toi? Ça va. Ka fè yon ti tan ma chérie. Oh. M bezwen w ma chérie. Menm bagay Ou wè m chita, w ap mande m èske m ka fè yon ti kanpe pou ou. Menm bagay sa pa pwoblèm non. Sa kanpe m enteresan sa. Depi anlè w gade w vrèman atiran, vrèman nice. Mèsi. Men si m te wè w fè yon kanpe m te ka plis satisfè. Bon, poukisa tout sa cheri? Paske m wè w vin deranje m. M chita lè fini w ap di m ap fè yon kanpe. Rann mwen sèvis la, please. Rann mwen sèvis la. Menm kanpe, sa w genyen? E deranje w vin deranje m la, fè vit pale. Kòman m deranje w la cheri? Pale vit mesye! Ok, an pa di sa, ou vrèman bèl wi. Mèsi. Ou vrèman atirant e ou vrèman briyant. Ok. Ok, mwen byen tou, non pa m se Mak. Non pa m se Tudèle. Yo, anchante Tudèle. Anchante pa w. Mèsi. Kòman w reponn mwen konsa cheri? Kijan m reponn ou mesye? Si w te ka mete yon ti souri nan lèv ou, mwen t ap byen kontan. Joujou m ye? Poukisa joujou? Ok, m pa bezwen pase pil bouch. Pil bouch. Ah cheri, pa bezwen pa. Depi anlè a m ap swiv ou, m wè w chita la pou kont ou. Mwen wè w vrèman byen. Sa gen la? Pa bezwen ri. Se jan m ap gade w la ou pa renmen fanm ou menm. M pale de bwa, de bogòs, se sa ki. Èske w tande m di w lèd? Non, e jan w di a. Jan m ap gade w la la, mwen m pa wè w sanble a moun ki ka renmen moun. Tèlman m make sa oubyen? Jiskaprezan m pa di sa. Èske w tande yon pawòl konsa sot nan bouch mwen? Poukisa w mete m nan panye ki ba la? Wouch, mesye. M pa di anyen mal. Mwen jis di yon bagay, oke? Oke, madmwazèl Julie, mwen renmen w. Mesye, mwen pa rele Jumeli. Judelli. Ah, Judelli, oke. M pa manman w ak papa w, cheri. Salut. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm yon. M anfòm. Ou sa pa t ap vini ankò, hein? Oh, eskize m pou reta la. Ah. Franchman, e ale m ta pral ale la. Ou pa bezwen ale, bon, m te tou. Donk, e konsa w renmen fè gason soufri menm? Non, m te jis pase fè yon bagay epi li te pran yon bon ti tan epi e sa fè m rive ale. Ah, men sa menm tout bagay anfòm? Wi, e ou? Konnen, n ap pite, n ap fè. Sa k regle menm? Nou la, vre. Fè bèl ti fi. Bon, sa. Mize kè ti gason inosan tankou m yo. Ah wi? Non, m pa fè sa. Wi. Apre sa, aktivite, kòmsi lekòl, tout bagay sa yo anfòm? Wi, anfòm, e pou ou? Bon, ou konnen, m te fini ansanm avèk bagay sa yo, donk, m ap mennen lòt aktivite kounye a. Ok. Jan m ap gade w la, ou pa t ka pa pran m non. Sa fè sa. Wi. Bon, pa grav. Ok, Jumelle. Judelli, m pa konnen. M vrèman renmen w. Menm pou ou pa vle tande vèb sa. Nou menm gason, m pa ka konprann nou menm. Sa gason gen cheri? Ou annik wè m chita la, ou gentan wè ou renmen m, ou sesi, ou sela. Cheri, si m pa t renmen w, tande byen, paske m gen yon santiman pou ou. Ouf. Ok, sa w bezwen menm? M renmen w cheri. Se renmen m renmen w. Ou renmen m. Ou te vle m kite yon lòt nèg al di w sa? Ah! Nou pa rive jiske la. Mwen jis poze yon kesyon. Sa w bezwen? Ok. Silvouplè, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, si sa pap deranje w? Nimewo telefòn mwen? Pou m pataje nimewo telefòn mwen avè w? Paske w se. Pa bezwen reflechi, cheri. Ok. Sou kisa w ap pran l? Telefòn mwen nan chaj. Non, m gen telefòn, cheri, m gen telefòn. M gen telefòn. Papa Bondye, gad on gason. Li vin koze a on fanm, l ap mande l nimewo telefòn li, e men la derandan. Kòman w ye? Sa w ye la? M pa gen anyen. Se kòmsi m santi kòmsi ou antre nan ou menm antre nan kou tou sa. Sa w ye la? M pa gen anyen. Ok. Ou sonje m t ap pale w de yon bagay deja? Dènyeman lè m te wè w lan, m te fin pale avè w konsènan de, m t ap poze kesyon, m t ap mande w si se te yon relasyon deja. Se sa? Wi, m raple m, m raple m, m t ap pale de sa. Ebyen, se pou sa m te jis pran randevou avè w menm, pou m te ka kontinye pale de sa. Kòmsi pou m pale sou menm bagay toujou? Li pa gen pwoblèm, kòm nou la deja. Ale. Ou te di pa gen menaj la, vre? M te di sa e ou konn sa tou. Epi lanmou. Ou pa ta renmen konnen pi? Bon, sa pa nòmal mwen nan moman sa a non, paske ou konnen resamman m sot nan relasyon, donk ap vrèman difisil pou m ta antame yon lòt. Sa k fè l ap difisil? Paske m vin reyalize, si se yon fi ki te fè m sa, e pou yon lòt fi, li rapid konsa ankò, donk sa ka rive li fè m menm aksyon an. Se paske m pa t reflechi ki fè kòmsi m pa t antame yon bon pwosesis pou m konnen anfas kiyès mwen ye. Men tout fi se fi, tout fi pa menm. Yo souvan di sa wi, men franchman aksyon yo pa vrèman diferan non. Bon mwen menm, se ta gon ti fanm tankou m, m pa kwè sa t ap pase. Yon ti fanm tankou w? Wi. Nan jodi a? Wi. Anfèt, m pa kwè ke l ap posib non. M gen telefòn cheri. M gen de an gizè. De? Ya. Oh. Bon epi tou pa mache avè yo. Non, sa ka rive. M pa t konn si m Tout moun foulay deyò a. Se pa vre cheri. E vre. Ok. Ok, kisa? M pa konnen. Si w ap ban m nimewo la oubyen m pa konnen. W ap pran pa m nan oubyen ou pa? Epi ban m mete l pou ou. Di m li non. 34 23 23 53. Ok, Marc. Ok, m te kontan wè Julienne. Ya. Poukisa? Wi, wi, mesye ale non. Oh. À la prochaine. Bye. Gade, gade, oh, sa yon dezyèm dilo, mesye. M ap fè chès li rive dèyè tèt li. L ap nwi lespri moun. Sa k fè sa? Paske e pa kòmsi li vin twouve l dan lenposiblite pou kòmsi antre nou menm ta gon bagay non. Men pou moman sa la m twouve l enposib paske m sot nan relasyon ansanm avèk Julie. E nou gen dwa wè sa Julie fè yo e sa ki vin kè m se tou sa m pa vrèman an mayèm nan pou m ta antre nan yon relasyon kèlkonk. Ou konprann sa m di w? Ok, m konprann ou, men w ap jis bliye sa k te pase deja a. Wi, pafwa, yo gen dwa di bliye. Kòmsi pou m kenbe relasyon mwen ansanm avèk moun yo di bliye, men ou pa janm bliye vre non. W ap fè yon jan w bliye l, w ap bliye l. Mwen menm m ka fè w bliye l. Epi m panse tou, lanmou pa konn dire. Sitou lòske l vre. Se vrèman vre m te renmen Chili. E w ap gade w ap wè. M pa menm fè yon bon nan renmen epi m te gentan gen lòt nèg tout sa, fè twonpe tout sa. Pou pa rezon. Donk, pou m antame yon lòt relasyon ansanm avèk yon lòt moun, fò m ta reflechi, fò m ta pran yon bon ti tan pou m fè lapè. Premyèman ansanm avèk pwòp tèt pa m epi pou m ta anvizaje antre nan yon lòt relasyon. E konbyen tan sa ka pran menm? M pa konnen. Letan pou m santi m pre, m pa panse se yon bagay m ka di a e jodi a oubyen demen m ap pre, oubyen se apati de si m pral santi m, jan m pral ye, e lè sa a m ap konn si m pre ak si m pa pre. Sa vle di pandan tout tan sa mwen menm m ap soufri. Ou p ap soufri cheri. Okontrè, m ap reflechi sou sa e m ap panse avè w tou. Donk, m ap panse, èske soti nan relasyon, antre nan lòt se yon solisyon? Ou di m se reflechi se yon solisyon. M panse lè m jwenn repons de kesyon sa yo, m ap ba w yon repons. Ou konprann sa m di w? Ou sur ke w ap ban m yon bon repons? M ap ba w yon repons, m di w sa. Ou panse repons ou pral ban mwen an l ap fè kè m kontan? M pa ka di w l ap fè kè w kontan ou pa, paske menm mwen menm tou m poko konn repons lan. Men m di w, apre refleksyon oubyen pou analiz nou pral fè, pou nou wè èske antre nan relasyon kounye a bon ou pa, se lè sa m ap ka ba w yon repons. Mwen menm m pa konn si l ap bon, mwen ni tou m pa konn si li p ap bon. Donk, m panse se apre tan sa a, lòske m santi m pre, lè sa a m ap ba w yon repons. Ou konprann mwen? Donk, m pa vle pou w pran sa mal kòmkwa m t ap imilye w, tou sa, m ap di w pa santi w, men se pito paske w zanmi m te ale a, m te renmen l anpil. Tout ti bagay m toujou ap panse avè l, pote ti flè pou li, fè l ti sipriz, mennen l vizite pak, tout kote. E m te rive fè m aksyon sa, donk sa vrèman fè m mal. E panse pran yon zanmi l ankò, yo te konn chita ansanm, bwè ansanm, reflechi menm jan. Donk sa vrèman difisil pou m ta pran yon zanmi l ankò. E m panse, e li te ka menm voye zanmi l lan fè menm misyon. A, mesye, n ap tòtèt li. Donk, pou evite m panse konsa, m panse pran yon ti tan pou m reflechi, l ap vrèman bon. Ou konprann? Men pa bliye zanmi m nan se zanmi m. Mwen menm se mwen menm, m pa menm jan avè l. Donk, c'est l'une des raisons pour laquelle m di w m ap reflechi. Paske m pa vle mete nou nan menm panye. Men yo souvan di, yon grenn zoranj pouri fasil pou l gate tout panye a. Donk, se sa k fè m dwe reflechi byen avan m pran yon desizyon. Ou konprann? Ok, m konprann sa w di a. Ok. Donk, m panse ke n ap pale yon pwochèn fwa apre m reflechi, m ap ba w repons la. Dakò. Si w konnen m te vrèman kontan wè w. Mwen menm tou, wi. Ok, bebe. Ou pa pale a ti gason menm? Non, m pa fè sa. Ebyen, nou pa prive non. Dakò. Oh! Istwa non vye lan. Men pa gen tan, nèg pa fonksyone, pa gen tan. Gade non kòl mwen. Mwen menm, m pa dakò bagay sa mwen. Oh. Oh! Bebe. Kòman w ye? Mwen rele w sou telefòn m pa janm tande w. Sa k pase? Ou pa tande m? Non. A di lè w ekri m, lè w rele m ou pa jwenn mwen. Ou pa janm jwenn mwen? Non. Ah bon? Sa k pase menm? Pa gen tan cheri, pa gen tan. Di m non, kòman w pase moman yo? Tout bagay byen. E bò kote pa w? Sa tèlman byen. Sa k fè l pa bon? Di m non, sa w regle? Ou konnen pa gen tan, nèg ap fonksyone, men ou konnen pa gen tan menm. Sa fè w prese pa ka jwenn mwen cheri. Apa m pa janm pase wè m menm. Men m pa di w deja pa gen tan cheri. Ah bebe, bon konnen m gen bezwen. Non men si w gen bezwen, men mwen m gen bezwen tou. Ou konnen mwen menm tou. M te ka fè, m te ka kreye tan pou mwen, depi pa gen tan m resiye m cheri. Ah! Se pa pou bagay renmen. Ou konnen m bezwen lajan bebe. Bon. Tout bagay mwen fini. Sa k te rete? Enben kòman sa bebe, e pa mennaj ou m ye? Oh, m pa di sa la non cheri, ou bezwen lajan men oh, w ap chache fè lajan tou, jan m ap fè lajan. Jan m ap fè l la, w ap fè l tou. Ebyen, sa w vle di m kounya? M pa vle di anyen, ou bezwen lajan, mwen pa gen lajan. Non la, m pa fonksyone. M pa gen tan, m pa fonksyone. Bon, di m ou pa gen tan lè fini. M pa fonksyone cheri. Kòman sa? Epi m fin pale, m pa pale anpil la, m pa fonksyone. Ah bebe, ou pa fè konsa? Oh, mezanmi, mezanmi, m renmen w tou. M renmen w tou, ou renmen m, m renmen w. De renmen k kontre. Oh, oh. M pa gen tan, m pa gen lajan. No lajan anything. Oh, oh. Kòman ou konprann la? Kòman ou konprann? Non, pa fè m bagay konsa, m pa renmen l. Kounye a la, lè fini tou avanse ansanm avè w, m ap pale, pa fè m bagay konsa. An bebe, mwen prèske 2 semèn ou pa janm tande m sou telefòn, m annik vin kote w kounye a konsa w ap pale ansanm avè m, pa fè m bagay konsa, bebe, m pa di m rete ansanm avè w. Men, w ap bat mwen? Men m pa konnen non. Kounye a la, ou vin la, ou vin sou teritwa m la, ou vin mande m lajan kounye a la, isanse ou vin ban m la, ou vin, w ap bat mwen. Men mwen konnen m bezwen ti kòb la. Gade, gade, kanpe jan w te talè a. Jan w te kanpe talè a. Bebe, please, sa ki la? Jan w te kanpe talè a. Pa janm pa sou fache. Bon, m ka ranje, m ka men. Non, bebe, ou konnen e dwa m. E dwa w. Bebe, m bezwen ti kòb. Cheri, m di w sa deja, m pa gen kòb nan moman an. Bebe, ou konnen m bezwen lajan. Fin pale, fin pale. Fin pale. Bebe. So, wè leta menm. Ah, m te fenk ale ika talè, ou ka vini anba kote. Anba kote mwen. Se pa talè? Anba kote m ap rive. Yeah. Hey. Hey, baby. Kiyès ki Leika? On lougawou. Kòman on lougawou? Bebe, m di w on lougawou. M mande w kijan lougawou an? Ou pa ka di m lougawou, on moun, kòman lougawou a? Cheri, tifi sa pa manje anyen k frèt. Oh, li pa manje anyen k frèt? Wi. M pa ka konprann bagay sa. Kèt, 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 kèt. Bagay Leika sa domine lespri m. Domine lespri m. M vle bay vag. M vle bay vag tout bon. Men m santi gon bagay nan fon mwen menm ki vle kenbe m toujou. Shit. E dèfwa, ti plezi manzè yo bon wi papa. Men menm lè ou konnen sa fè m mal pou Sonsonn. Men yon lòt bò papa, ti plezi yo pa mal non. Men, m pa ka kite plezi yo sèlman ap pote m ale non. Fòk mwen pran nan bon sans mwen, fòk m vin nan reyalite a. Fòk mwen stop avèk bagay sa. Fòk m sispann. Fòk m sispann wi. Paske si m pa sispann, m santi antre mwen menm avèk Sonson Leika, ka gen gwo gwo bagay ki pete alavni. E Sonson fè m konfyans. Se sa k di an. E pa rete m pa ta rete non men. Men frè a fè m konfyans, li pa t ap janm panse. Menm lè m gen enpresyon menm lè yon moun ta al di Sonsonn, mwen annafè avèk Leika, l ap di moun nan manti. Paske m toujou ap bay nèg la konsèy, m toujou ap di l men sa pou l fè, ou konprann? Shit. Brèf, antouka, fò m pran yon desizyon final avèk bagay sa. L ap pi bon. Kòman ye chouchou? Se lè m bò kote w santi m alèz li boy. Mwen anfòm. Tèt gad kòman gen. E si m pa t konsa m ta fè tèt. M panse w t ap viv kanmenm. M genlè w ap, bon, m genlè w ap viv. Pa kwè Bondye t ap, Bondye t ap kite m ret la. Si w bezwen ke sa, si w ka pale m de ki. Top. Pale de ex mwen. Ex mwen se te yon bèl eksperyans ke m te fè. Ex mwen te trete m byen. Li te renmen m anpil. Ex mwen te konn toujou konnen lè m byen avèk lè m pa byen. Se te yon bèl eksperyans. Paske lè m te nan yon relasyon avèk ex mwen, mwen te santi m alèz. Men tou, èske pa gon bagay tou pou l ki fè ke l pa renmen l, so? Bon. M pa gen anyen a repwoche. Ok. Men kijan ex ou ap rele? Wi. Cheri, m p ap ba w manti, m p ap ka pale w, m p ap ka di w non ex mwen. Paske si m di w non ex mwen, s on peche. Men sa k fè sa cheri? Ou pa ka di m? Non, m p ap ka di w non ex mwen. Enben, donk, kijan peche a? Fè m konprann plis de li. Paske w di si w pale de li, s on peche. Si m di w non ex mwen, M ka menm rive twò pou ou. Vrèman bebe? Pou jan ex mwen te ye ansanm avè m, mwen p ap ka di w non l. A chak fwa m site non ex mwen, mwen anvi reviv moman nou te konn. Bebe, fò m ba w bebe. Nou p ap pale de sa ankò. Non bebe, m pa vle pale de sa. An pasan, manje ni avan? Non, m poko manje non. Sa k pase? Ah, ou konnen, m te santi bonè, epi m tou vin jwenn ou la. Si fanm lan poko manje, sa pa fèm byen byen. Bon, konsa, m konn sa pa fèm byen. Ou menm ou manje deja? M poko fè sa tou non. Men depi ou manje, m pa bezwen manje, ok? Ebyen, n ap pran lè swa. Ok, baby, n ap pral. N ap.